Egzakteman, nou ka konstate jodi a nou gen yon bèl envite sou plato a la, se, m poko ap di ki moun, rete kòm sipriz pou ou paske m toujou fè l, m pa janm vle di ki moun ki ansanm avè m. Non pa m, se Maestro Leroy, jodi a se avèk anpil plèzi nou vini avèk yon lòt pi bèl, yon pi bon sijè pou ou, nou pral pale jodi a la. M ap mande w grenn sèvis. Ou menm ki fèk tonbe sou plato a la, m ap mande w pataje videyo sa sou tout rezo yo, paske nou sou Facebook, nou sou YouTube, byento nou pral sou TikTok. N ap pote yon pakèt bèl sijè, nou di mèsi a tout moun ki deja kontribiye pou travay la rive kote li ye a la. Ou sou Enfòme pou Fòme. Ou ka konstate ke nou avèk yon bèl envite, nou pral pase byen rapid avèk envite a. N ap di yon gwo bonswa avèk envite a. Di m kòman w ye zanmi m, epi di moun yo k ap gade a la, kiyès ki sou plato a la. Bonjou Maestro Leroy, se yon gran plèzi pou nou pou nou sou platfòm nan. Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou ou menm k ap gade videyo sa. Si w ap gade l nan maten, bonjou, si w ap gade l nan aprèmidi, n ap di w bonswa. Non pa m se Ebenji Lamour, se zanmi w, frè w ki la avèk ou pou n patisipe nan sou platfòm sa ki se Enfòme pou Fòme, pou n pote yon bèl emisyon pou ou jodi a ke m konnen tout pral kontan. Egzakteman Ebenji Lamour, jodi a la nou kontan gen w sou plato Enfòme pou Fòme, jodi a nou pral pase yon bèl moman ansanm, nou pral pale de defisyans entèlektyèl. M espere ke sijè sa a pral ekstrèmeman bon pou tout moun. E, tou senpleman, m panse ke tout moun ki ap gade la ta renmen konnen kisa ki defisyans entèlektyèl la. Mwen menm tou, ki sou plato a la, bon, mwen menm m ta renmen konnen kisa ki defisyans entèlektyèl la. Enben, poutèt sa, m ap eseye poze yon grenn kesyon. E pou n kòmanse show a, m ap mande avèk Ebenji Lamour, kisa ki defisyans entèlektyèl la? Sa se kesyon m ap poze ansanm avè w. M panse ke ou pral gen posibilite pou reponn nou kisa ki defisyans entèlektyèl la. Depan de jan ou reponn, m ap vini avèk plis kesyon, konsa pou tout moun k ap tande kapab santi yo rejwi e kontan de bèl moman sa nou pral pase ansanm. Ok, e s on plezi pou m reponn avèk premyè kesyon an, ki s on bèl kesyon, kisa defisyans entèlektyèl la ye? Pou m kòmanse, m ap kòmanse avèk mo defisyans lan. Mo defisyans lan sòti nan lang laten, ki se deficientia, ki vle di afeblisman entèlektyèl ou afeblisman mantal. E defisyans entèlektyèl la, se yon mank de kapasite ke yon timoun e de mwens ke 18 an kapab, li kapab afekte. Pa egzanp, ou gen dwa wè gen plizyè timoun ki nan menm e zòn oubyen ki nan menm katye oubyen ki nan menm lekòl oubyen ki ap leve nan menm lakou, e w ap wè yo nan menm laj, yo nan menm nivo, w ap wè gen ladan yo ki devanse lòt malgre menm aj yo genyen. Ebyen, w ap wè gen youn ladan ki regrese entèlektyèlman paske li gon mank, li gon afeblisman de konpetans pou l aprann. Pou l aprann lòt bagay ke lòt timoun ki nan menm laj avè l lan kapab aprann, li vin parèt yon timoun ki manke konpreyansyon pou l aprann yon lòt bagay ke menm timoun ki nan menm laj avè l. Se sa ki premyè definisyon pou defisyans entèlektyèl. Egzakteman, mwen byen kontan avèk definisyon sa ou pote pou nou an, k ap tande w e lòt moun ki pral gen chans tande w aprè difizyon videyo a. E nan definisyon an, mwen egzakteman kontan nan definisyon an, men m pa konnen èske w ka pote plis ekleraj nan definisyon an, konsa pou plis moun ka rive konprann. Sa vle di plis elaji definisyon an pou nou. E mwen ta renmen konnen tou, èske w ka di nou ki karakteristik e defisyans entèlektyèl la? E dakò, e Maestro Leroy, e m byen kontan avèk, e kòm etan done ke m te pale de, m te pale, nou kapab gen plizyè definisyon pou defisyans entèlektyèl la. Sa vle di, ou menm ou gen dwa bay definisyon pa w, yon lòt gen dwa bay definisyon pa l. Men ann ale pou n wè, e kòm gen yon sig ki vle di ki se DI, ki se D pou defisyans, I a pou entèlektyèl, ki se est au centre de l'Organisation mondiale de la Santé. Sa vle di li menm gon pati ladan l ki nan OMS, ki se Organisation mondiale de la Santé, e ki se la capacité sensible réduite de comprendre une information nouvelle ou complexe et d'appliquer et d'apprendre et d'appliquer de nouvelles compétences, ki se twoub entèlijans lan. Sa vle di, nan menm defisyans entèlektyèl sa, se yon kapasite redwit timoun nan genyen, swa pou aprann yon enfòmasyon ki nouvèl, swa yon enfòmasyon ki konplèks. Sa vle di yon enfòmasyon konplèks lan, sa vle di yon fòmasyon ki genyen yon pakèt lòt bagay ki antoure l. Timoun sa pa gen ase kapasite pou kenbe tout bagay sa yo. Men, w ap wè gen yon lòt timoun ki nan menm tranch daj ansanm avè l, kapab gen posiblite, gen kapasite pou l kapab kenbe sa. E menm timoun sa a tou w ap wè, gen de nivo, gen de lè l pral rete tou, w ap wè timoun sa a, li gen dwa rete yon kote, menm de lè li anvi pale, men li pa ka pale. Men li anvi eksplike kisa k ap pase oubyen kisa li ta dwe fè, men li gen difikilte pou li adapte li. W ap wè gen yon lòt timoun ki nan menm tranch daj avè l e k ap gen ase abilite pou l reponn avèk nenpòt kesyon ki ka poze l nan nivo l, w ap wè l kapab gen ase de kapasite pou l reponn oubyen pou l swiv yon fòmasyon, pou l poze kesyon. E w ap wè lòt timoun nan, menm lè dèfwa l konn gen anvi pale, li konn gen anvi pou l eksplike, pou l pase dezi l, ou wè l kapab toujou difisil pou l konprann. E ann pase dirèkteman nan lòt kesyon ki te gen poze a ki se karakteristik. Pou karakteristik yo, ki se motrisite fin, ki se kominikasyon e konpreyansyon, mank de estrateji, konyetivite dans la résolution pwoblèm, difikilte a pèsevwa. Se sa w ap wè, premyèman, timoun sa w ap wè l rete yon kote nan kwen pou kont li, li p ap pale fasil. Dezyèmman, w ap wè timoun sa toujou, menm de lè gen anvi pale, jan m sot di l la, li p ap pale. W ap wè menm ki l ta gen volonte pou l pale, li p ap kapab pale. Epi tou, nan antouray timoun nan tou, defwa sa konn karakterize l, se yon timoun ki ap leve pa egzanp, timoun sa li mal manje, sa ka youn nan koz ki pwovoke oubyen ki se youn nan karakteristik ki kapab rann timoun sa genyen sa ki se defisyans entèlektyèl la kapab rive. W ap wè yon timoun tou ki leve nan yon fanmi ki toujou ap joure, ki toujou ap goumen, ki toujou paran, li wè paran, papa l avèk manman l toujou ap fache tout lasent jounen. W ap wè timoun sa gen difikilte pou l aprann. W ap wè timoun sa tou ki leve nan yon peyi kote peyi sa toujou gen strès ladan l, toujou gen moute desann, toujou gen gè sivil oubyen lòt gè toujou kapab, sa kapab afekte mantal timoun nan pou l aprann. Sa se youn nan karakteristik yo. W ap wè tou, timoun sa toujou, li kapab rive lekòl li, swa kamarad de klas li kapab, li kapab gen yon andikap kòporèl oubyen fizik nan kò l, yon lòt timoun kapab swa ap fawouche l de sa, oubyen pwofesè l dèfwa tou konn ap di l de bagay ke li menm li pa ta swete. Tout sa yo se karakteristik ki kapab rann ke timoun sa li pwodui sa k rele defisyans entèlektyèl. Egzakteman, ke nou ekstrèmeman kontan pou rès definisyon oubyen pou jan ou elaji definisyon an frè Ebendji, e fason ou ban nou kèk karakteristik kisa ki ka prezante oubyen kisa ki ka moutre nou lè yon moun e nan yon eta de defisyans entèlektyèl. Mentnan, e nou pral di yon grenn bagay la ki ekstrèmeman enpòtan, ki se petèt yon kesyon ki ap ekstrèmeman enpòtan. Kisa ki ka pwovoke sa k rele defisyans entèlektyèl la? Sa vle di sa se yon grenn kesyon, pandan w ap bay karakteristik yo, m santi ki pouse m pou m poze w kesyon sa. Kisa ki pwovoke defisyans entèlektyèl? Ban nou yon ti agiman, ban nou yon eleman de repons ki ka fè m kontan e ki ka fè sosyete a kontan. Oke? Paske nou konnen trè byen, mwen menm nan Enfòme pou Fòme, non sèlman m ap fòme tèt mwen, men m la tou, m ap chache de bagay pou m pote pou fòme sosyete a. Sa se misyon pa m. Si w fèk tonbe, m ap di w sou Enfòme pou Fòme. Yon espas ki la, ki bay posibilite avèk jèn ki vle pataje sa yo konnen avèk le grand public, avèk la sosyete. Nou pale de savwa viv, savwa èt, nou pale de biznis, nou pale de tout bagay. Kèlkeswa jan de moun ou ye, w ap jwenn yon bagay ki fè w plezi sou chanèl sa. Si w fèk tonbe, pataje l bay tout moun konsa pou nou grandi ansanm. M ap ba w mikwo w pou w ka kontinye reponn mwen avèk kesyon sa, kisa ki kapab pwovoke e defisyans entèlektyèl? Ok, e mèsi avèk kesyon an, koz yo, koz defisyans entèlektyèl yo, sa se yon ki parèt trè enpòtan, men n ap di yo trè vit. Trè souvan, koz yo konn enkoni. Trè souvan, yo enkoni. Paske pa gon moun ki ta swete pitit yo oubyen fanmi yo ta gen, ta sibi andikap sa a, ke yo rele landikap la, ki se kòm moun k ap fè gran rechèch yo, olye pou yo di defisyans mantal, paske yo di si w gen pwoblèm mantal se kòmsi moun fou, men yo pa di l konsa, yo prefere vini avèk ekspresyon sa ki se defisyans entèlektyèl la. Ebyen, koz yo, jan m sot di toutalè a, trè souvan, koz yo, koz defisyans entèlektyèl la, yo trè enkoni. Men pami sa nou kapab idantifye yo, se de faktè biyolojik. Faktè biyolojik, sa vle di, biyolojikman timoun nan lè l fèt, li fèt tou konsa. Timoun nan fèt tou konsa, paske dèfwa tou, si w wè l konsa, ou kapab toujou ale kay doktè avè l, petèt li kapab se de vitamin ke l pa t pran, swa depi lè l te manman an te ansent li ou te gwo vant li, li te manke pran de vitamin ki kapab timoun nan li fèt konsa. E ki relye tou avèk de kondisyon jenetik. Lè pale de kondisyon jenetik e a leredite, timoun nan w ap wè se paran l ki te konsa, epi ki vin fèt, epi li vin tou konsa. W ap wè yon timoun tou, w ap wè sa, m pa konn si sa konn rive w nan zòn bò lakay ou. Ou konn wè yon timoun dezòd. Epi w ap di, pitit kiyès timoun sa ye? W ap di pitit entèl, an e kot papa l li pran? Sa vle di papa l te dezòd. Ou kapab wè timoun sa tou, paran l te yon moun ki te saj, ki te trè dou, ki te trè dosil, ki te respektye. E ou wè timoun sa, nan fason l ye, nan konpòtman l, nan reyaksyon l, w ap di, pitit kiyès timoun sa ye? Y ap di, pitit entèl. W ap di, an, e kot papa l li pran? E kot manman l li pran? Sa fè l renmen salye moun konsa. Sa fè l renmen moun konsa. Sa k fè li gen tout bon bagay sa yo lakay li, se paske papa l te yon bon moun oubyen manman l te yon bon moun, se pou papa l li pran tout bon bagay sa yo. Sa se prensipal koz ki kapab pwovoke e sa nou rele defisyans entèlektyèl la. Sa vle di, jan m di w la, yo pa anpil. Men pami tout sa nou kapab di yo, se nan aspè biyolojik, se nan aspè ereditè, epi nan aspè nan karakterize, nan kondisyon jenetik yo. Egzakteman, ke m renmen eleman de repons ke ou pote a, e sa ki fè m plezi, se ansanm de egzanp ou pran yo. Alò, egzanp yo fè m plezi, e m panse ke gen anpil moun tou ki pral rejwi nan fason ke ou bay eleman de repons la. Ou menm k ap gade videyo a, ou gen posibilite, si sa y ap di a la ou pa satisfè avè l, ou ka vini avèk agiman pa w nan yon kòmantè pou di, yow, sa w ap di a la a, li bon wi, men si w te di sa a, li t ap pi bon toujou. Ou gen posibilite pou di sa. E lòt sa ki pi bèl la, gen posibilite pou w vin vann tèt ou nan show sa a, nan emisyon sa a, nan sa w konnen an. E mwen menm pèsonèlman, mwen kontan de eleman de repons lan, men m anvi poze yon lòt kesyon ki absoliman enpòtan. E m panse ke ou pral kontan kesyon m pral poze a e w ap pote yon bon eleman de repons pou nou. Piske se nou ka konsidere sa kòm yon vye bagay, e sa ki rele defisyans entèlektyèl la. Mentnan, kòman nou kapab rezoud? Kòman nou ka geri? Kòman nou ka jwenn yon solisyon avèk defisyans entèlektyèl? Pa egzanp, yon moun ki ta nan yon eta de defisyans entèlektyèl, kisa li dwe fè pou l jwenn yon solisyon? M twouve ke se yon bèl kesyon, pa vre ou menm k ap gade? Ann bay envite a posibilite pou li eseye vini avèk yon eleman de repons. Ok, dakò. E mèsi avèk kesyon an. Se yon bèl kesyon. Ankò, se yon pakèt bèl kesyon. E jan m di w lan, defisyans entèlektyèl la oubyen ekspresyon defisyans entèlektyèl la, li trè laj. Sa vle di se yon ti pati n ap pran e ladan l pou jodi a, se yon ti pati n ap pran e pou nou pale de li. E pou n rezoud avèk sa, li mande yon lòt estrateji. Si w wè timoun sa a, li gen mank de kapasite pou l aprann, ou menm ki nan antouraj timoun sa, swa ki pwofesè l oubyen ki paran l, paske premye pwofesè yon timoun, se pral paran l, se pral manman l oubyen papa l. Sa vle di ou dwe gade nan ou menm. Èske ou gon bagay ou te dwe fè ke ou pa fè? Èske timoun sa, paske timoun nan, timoun aprann rapid, men se vye bagay yo yo aprann. Sa se osi senp ke sa. Timoun aprann rapid, men yo aprann sa k pa bon an. Se pandan yo, se ofi e a mezi y ap vin y ap vin gran, se lè sa yo pral aprann kisa ki pa bon avèk kisa ki bon. Se lè sa yo pral fè diferans lan de sa k bon a sa k pa bon. E lè sa yo pral mache nan liy dwat la pou y aprann sa ki bon an sèlman. Menm de lè ke sa k pa bon an toujou nan antouraj nou tou, men l ap fè mye pou l aprann sa k pi bon yo. E paran bò kote pa l, li dwe anplwaye lòt estrateji. Alò, si m te konn gon konpòtman ki te biza kote timoun, m dwe chanje l. Si chak jou m te konn ap pale anpil, timoun sa a tou, m dwe evite l de sa paske li pa fèt pou sa. M dwe evite sa. Si gen yon malantandi avèk mwen menm epi papa l ki nan kay lan ki se kapab koz sa, ebyen n ap fè le pli mye ki posib pou n kapab evite timoun nan de sa, paske n pa ta swete ke se sa ki te ka afekte l entèlektyèlman. E plis toujou nan lekòl timoun nan oubyen kote timoun nan ap evolye, madmwazèl oubyen pwofesè l lan, li ta dwe vini avèk de lòt estrateji daprantisaj pou l mete timoun nan nan anbyans li, pou l mete timoun nan nan yon kote oubyen nan yon anbyans, nan yon anviwònman kote timoun sa a li kapab santi l alèz, li kapab santi ke li moun tou, paske gen timoun nan lòt timoun kapab fè l santi l enferyè pa rapò de jan l ye, fason l ye, de yon lòt bagay ki pa, ki anòmal nan li menm. Timoun sa, moun ki nan antouraj li dwe kapab antoure l de lòt estrateji nouvèl. E si tou sa fwa sa pa ta mache, paran timoun sa a ta dwe ale nan wè yon sikològ avè l si tout fwa sa te ka posib. E pou m ajoute yon ti bagay ki plis, e ki di plis, se pa sèlman timoun piti sèlman ki sibi sa ki rele defisyans entèlektyèl. Petèt jan m te di a, se yon tèm ki laj, ki gran anpil, men nou pa ka antre sou sa pou n ka pale plis de li. Nou espere nan lòt emisyon. E si pa yon lòt sijè, si se toujou menm sijè sa n ap kontinye, n ap ouvri deba a plis, pou n kapab wè si se timoun de mwens ke 18 an ki kapab afekte de defisyans entèlektyèl. E mwen menm m toujou kontan pa rapò avèk eleman de repons yo, paske mwen menm sa, mwen m kontan jan ou pran san w e pou w elabore kesyon mwen poze w yo. Sa fè m plezi. E m ta kwoke w wi, men jan m wè a la ta sanble genlè sijè a klè nan men w, tout eleman de kesyon mwen eseye poze w yo, m wè ou vin avè yo byen swa. E mwen vle poze yon lòt kesyon pa rapò jan w ap pale a la, ou bay koz yo, ou bay karakteristik yo, e ou di kisa ki defisyans entèlektyèl la. E sa ki fè m plezi a, se ke ou bay. Se gwo sekrè sa a anpil moun pa ta vle bay, ou bay kòman on moun ka rive rezoud pwoblèm sa a, si w ta rive rive nan eta sa a. Si w rive nan eta sa a, ou gen sekrè a nan men w, ou gen solisyon an nan men w, kòman pou w rezoud li. Mentnan, e piske nou menm lòm, nou fè pati de yon sosyete, yon moun ki rive nan eta defisyans entèlektyèl, ki efè segondè sa ka genyen sou sosyete a, oubyen sou le plan sosyal? Ki efè segondè sa ka genyen? Alò se kesyon sa a mwen eseye poze w, mwen ta renmen ke w pran san w pou w tande l, epi pou w ta pote yon bon eleman de repons pou nou menm k ap tande la. Dakò, e nou kontan, se yon pakèt bèl kesyon, yon pakèt gwo kesyon, bèl kesyon. E ann eseye reponn. E efè segondè l kapab genyen, bon m kòmanse. E m sonje lè m te lekòl, e te gen yon pwofesè mwen ki t ap aprann mwen ke an Frans, te gen yon mesye ki te rele Voltaire, alò bon non ki se François Marie Ady Voltaire, ki se te yon Fransè, ki te rive o Ferney an Frans, epi ki te jwenn 40 baba, sa vle di 40 moun ki pa t konn li avèk ekri. Men kòm li konnen l ap fè yon sosyete, kòm li se te yon filozòf nan epòk pa l la, yo te konn ap di filozòf dizuityèm syèk yo, nan ane 1700 yo, konsa. Epi ki te pran moun sa yo ki pa t konn ni li ni ekri a, epi li te aprann yo, epi li te montre yo li avèk ekri, e 40 baba sa yo oubyen 40 moun ki pa t konn li a ekri sa a, vin pase a dè santèn moun ki konn li e ekri nan peyi sa a. Se sa k fè lè w rive nan vil sa a an Frans, y ap toujou di w vil sa se vil, se te mesye sa a ki te rele Voltaire a ki te konstwi l paske li te mete moun sa yo ki pa t konn li a, li te mete yo nan yon eta pou tout moun kapab wè moun sa yo, yo pa t enferyè de lòt moun. Yo pa t konn li se vre, men li menm avèk aparisyon l, li te vini, li te fè yo aprann konn li e yo menm tou, yo apre yo fin li, konn li avèk ekri, yo te aprann lòt moun jiskaske tout moun ki nan vil sa a te vin arive konn li ak ekri. Ebyen, se menm jan an tou, si ke Vòltè pa t fè sa, ou te kapab wè moun sa yo ki pa t konn li avèk ekri, pa t konn enpòtans kisa pou yo te konnen kisa ki bon lakay yo ki dwe pwoteje, se imaj peyi yo pou yo pwoteje. W ap wè yo te kapab vin 40 gang oubyen 40 lòt moun ki hors la société. Ebyen, yo pa t ap konnen enpòtans sosyete a, yo pa t ap konnen yon pakèt bagay paske yo pa t konn li avèk ekri. Ebyen, se menm jan an tou, imajine w, ou pran yon peyi oubyen yon sosyete ki gen moun sa yo ladan l, ki gen mank de kapasite pou yo aprann, w ap wè timoun sa yo oubyen se timoun yo ye, w ap wè y ap grandi san aprann, si pa gen yon moun ki vin pote yo sekou, si pa gen yon moun ki vin ede yo reyalize rèv sa yo gen oubyen pase moman difisil sa, l ap trè difisil pou wè timoun sa yo, yo vin rive nan sosyete a pou y ap rann yon sosyete meyè ke mwen menm avè w ke n ap chèche jounen jodi a. Ebyen, efè segondè a li p ap lòt, w ap jwenn yon pakèt bagay ke w pa ta mwen menm avè w pa ta janm swete, w ap wè lòt moun tou. Bon, èske m ka pran egzanp lakay nou? M p ap kouri pran egzanp la paske gen peyi ki pi mal pase nou. Men w ap wè, nan nenpòt sosyete ke n ap evolye, pa gen entèlektyèl ladan l, pa gen moun ki vle aprann oubyen ki deside aprann, menm de lè ke gen moun ki kapab aprann, ki deside aprann, men akoz de andikap sa a ke yo genyen an, ki vin mete on parès bò lakay yo tou, parès sa yo vin met bò lakay yo a tou, ki tou pa jwenn moun ki pou ede yo simonte avèk andikap sa a, epi yo tou rete nan li menm. E w ap wè, avèk grandi konsa, rete konsa, ou p ap janm gen yon sosyete ke ou t ap chèche a, yon sosyete ki gen entèlektyèl ladan l, k ap panse pou demen, k ap panse, k ap fè yon bon pwojè a lon tèm e a kou tèm, k ap fè yon pwojè de 25 an, de 30 an, de 40 an, demen kisa l pral ye, w ap wè, se toujou menm moun sa yo ki ap rann ke dèfwa, ou kapab wè pi devan, ou menm ki aprann ou menm ki fè efò a, w ap wè moun sa a, li kapab rive yon kote ke li vin rayi w pou sa ki ou menm ke w aprann, pou sa ke ou gen lakay ou, paske yo pa jwenn sa ki ou menm ou jwenn nan. Dèfwa se pa lajan, se pa milyonè pou milyonè, men li mande yon volonte daprann, li mande yon volonte daprantisaj. Si w pa gen volonte a, menm de lè gen moun ki ap pote w sekou, l ap trè difisil pou w kapab rive simonte andikap sa ki se defisyans entèlektyèl la. L ap trè trè difisil. Alò, se tout sa yo ki kapab rive kòm efè segondè. W ap wè toujou gen moun nan sosyete a, se reyèlman l ap viv. Men tout sosyete a p ap ka di yo pa konn li a ekri. Tout sosyete a p ap kapab di ke yo p ap yo gen defisyans entèlektyèl lakay yo. Men ti gwoup ki genyen l lan, ki pa jwenn yon moun ki nan antouraj yo, w ap wè yo pral fè klan pa yo pou kont yo, yo pral gwoupe kò yo pou kont yo, w ap wè se mwen, se ou menm ki pi konprann mwen, se mwen m avè w ki konprann lòt, epi nou pral fè ti gwoup pa nou yon sèl kote. Menm jan ou kapab di moun sa yo, yo nan mond de kavèn. Lè w vin kote yo pou w aprann yo kisa, sa se limyè, l ap difisil pou, l ap difisil si w pa gen anpil pasyans. E dèfwa tou yo kapab repouse w anpil, yo kapab fache avè w, paske yo te nan mond de kavèn. Oubyen yo te ap sibi sa yo te rele ke defisyans entèlektyèl. Alò, nou p ap gen yon lòt sosyete ke sa, ke yon sosyete kanibal, si sa kapab, te kapab rive ke e pa ta gon men fò ki pote avèk moun sa yo. Alò, se sa ki pral rive ke tout, se tout efè segondè sa kapab pwodui nan sosyete kote ki genyen defisyans entèlektyèl sa k ap manifeste. Ok, e mwen byen kontan fason ou pran sanw pou w detaye kesyon an. Mentnan, e mwen mwen espere, m pa wè sa m te ka di, paske mwen totalman dakò avèk sa w di a. Si gon moun ki pa dakò, ka toujou kite yon kòmantè, kite kesyon, konsa nou ta kab vini avè yo nan yon pwochèn emisyon. Mwen pral ba w yon espas de tan, si toutfwa ou vle ajoute yon bagay, remèsye moun ki pral gen chans gade videyo a, e se a ou menm, ou gen posibilite pou kontinye pale. Ok dakò, e jan m te di ou deja, e avan nou mete yon fen, gon lòt ti bagay sa m ap ajoute l ladan l, petèt si gon kontinite nan e sou menm sijè sa ankò, nou kapab devlope l plis. Genyen ki se 3 nivo de andikap la. Alò sa se pral CIH, ki se Planification Internationale des Handicaps, ki jwenn sipò l avèk yon doktè ki rele doktè Philip Wood, e ki te vini avèk modèl sa, oubyen ki te di men kòman defisyans entèlektyèl la li defini sou 3 nivo, oubyen sou 3 fòm sa yo, oubyen sou 3 gran pwen sa yo. Premyè pwen an, li te pran l sou le plan fizyolojik, e dezyèm nan ki se sou le plan sikolojik, e twazyèm nan sou le plan anatomik. M panse ke si nou gen lòt tan ankò, nou kapab defini sa yo epi antre nan lòt pati ki genyen nan sijè a. Jan m te di nou an, sijè a se yon sijè ki reyèlman laj e gran. Nou pa t ap janm fini l jodi a, petèt nou t ap pran semèn. E nou pa konnen tou si kòman Maestro Leroy kapab fè sa. Èske l pral reyini de jèn tou pou kapab pale plis de sa? Paske jan m di a, m te di talè a, se pa sèlman yon timoun de 1 an a 18 an oubyen a mwens ke 18 an ki kapab sibi sa ki rele defisyans entèlektyèl la. Sa vle di gen lòt moun tou ki kapab sibi defisyans entèlektyèl la tou. Alò se pa lò sèlman timoun. E ou menm k ap gade videyo a, e ou kapab ale nan kòmantè a, ou kapab voye kòmantè pa w vini, kisa w te apresye, kisa w pa t apresye, e ki kesyon ou menm ou te genyen, si ou te gen posiblite pou poze kesyon, si emisyon an t ap fèt live, si w te gen posiblite pou poze kesyon, ou pa t gen, epi li pa fèt live, ou gen kesyon an pou poze, ou kapab toujou mete l nan kòmantè a, Maestro Leroy ap fè pa de sa. Epi ou konnen prensip la, se fè tout sa ki bay videyo sa a, se pataje videyo a, m tou fè pwomosyon an pou ou. Se pataje videyo a, like li, epi kòmante, epi pa ezite poze kesyon pa ou, di sa w te renmen avèk sa w pa t renmen, epi nou panse ke n a kapab wè ankò yon lòt pwochen videyo sou platfòm sa ki se Enfòme pou Fòme. Bon, mwen m pa gen ase mo pou m esplike oubyen eksprime kòman m te ekstrèmeman kontan nan show a jodi a. Nou t ap pale de defisyans entèlektyèl. E ou menm ki pa gen chans gade videyo a nèt, m ap di w e anrejistre videyo sa a lè w repoze pou gade videyo a. Paske gen anpil bagay ki pale ap ekstrèmeman enpòtan pou zanmi w, fanmi w, e pataje l patou kote ki gen kesyon rezo. Konsa plis moun kapab dekouvri jèn talan sa a, jèn ayisyen sa a ki ap evolye isi o Brezil. Misye se te Ebendji Lamour epi non pa m se Maestro Leroy epi moun k ap filme m la se Maestro Bidou. Byento k ap sou plato a la. Epi chanèl sa se Enfòme pou Fòme. Ou menm k ap viv Brezil oubyen k ap viv nan yon lòt kote, m ap di w grenn bagay. Ou ka pase vwa w sou chanèl sa a. M ap jis di w yon bagay. Kontakte m epi pou n konnen kisa nou ka fè ansanm. Si w Brezil, li pi fasil. Jis di m nan ki vil ou ye epi m ap rejwenn ou pou n fè videyo a ansanm, pou n ka pataje sa nou genyen ansanm. Anpil moun di Brezil kwense Ayisyen, Brezil pa devlope pou Ayisyen. M ap di w grenn bagay, se paske ou menm ou pa chwazi devlope tèt ou. M ap fini pou m di, tout kote ki pa gen posibilite pou yon bagay fèt, itilize tèt ou kòm posibilite a. Tout kote ki pa gen pon pou travèse, itilize tèt ou kòm pon an pou travèse. Sa m di a kapab difisil, men si entèlijans ou plis ouvri, w a konprann sa m di a. A la pwochèn pou yon lòt pi bon e pi bèl videyo.